Lè w wè yon greatness devan w lan, fò w respekte gon yon greatness devan w lan. Ou konprann? Fantom se yon great li ye. Si l te nan biznis amerikèn nan, nou t ap gade l konkou Jay-Z, Nas, nèg sa yo. So, e va avèk yon pakèt plezi, lanmou ki fè m kanpe devan w la, m vin bay Fantom love lan, malgre se pa rap mwen chante. Ou konprann? So, m Ou ka fè yon rap wi, si w vle. M ta swete tout lòt mizisyen ki fè konpa, ki fè raga, ki fè sesi, respekte lòt atis ki nan lòt domèn, tankou Fantom. Sa se yon living legend, fò nou respekte sa. Konprann? M pa vle misye mouri pou l al a rap, paske l te di l pral a rap. M pral avè l. M ap kite l pou ti pòs yo pou m kite l la. Rès yo m pral avè l. So, a respè, avèk anpil lanmou. Gade figi nèg sanbab la. M bay lanmou. Yo, m pa ba w manti talè. Roche, eskize m wi. M pa ba nou manti. M pa kè de lajan k ap fèt nan album whatever sa l ye. Men wè respè m jwenn la, m pa janm jwenn li Ayiti. E malgre m la, m ap pwomote album mwen, rapè ki an Ayiti yo pa janm bay respè sa. So nèg State yo respè pou nou. One love, man. Much love. Much love, man. Master Brain. Master Brain. Wi. Yes, sir. Yo, mwen, m ap on jan kenbe l kout paske gen anpil moun ki pou pale. Fantom te gen dwa konnen li menm sa l reprezante pou mwen deja. Paske se yon nèg m kwaze l, nou pale, men nou menm nou potko konnen. M pral ba w. So, premye ti rap mwen, li pati konsa. Men mwen sa m ap di a. Tout sa k nan rap mwen se Fantom. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di se yon nèg m pa t janm rankontre. Pase mwen pa te la alantre di nèg yo m vini kounya pou m. Konsa, e konsa. M ap eseye rap, eseye rap, eseye rap, men mwen sa m ap di a. So sa vle di se yon fason pou m di nou, yon nèg m ap tande, yon nèg m kòmanse nan mizik ap imite, yon nèg m pral rankontre fas a fas, yon nèg m pral travay avè l, m di yo, kòmsi biznis ameriken an, si biznis ayisyen an te konsa, menm lè li pa ka konsa. Men kòmsi gen moun pou wè w, jan DJ Boss di a, se apwentman pou ta mete. Sa vle di pou misye vin kontre avè m, li ban m menm respè m ba li, antanke yon jèn ki t ap imite l, ki kontre avè l, ki fè mizik avè l, e respè a pa janm chanje, menm love la. Depi l wè m, men brenn, men brenn. Depi m rele l nan telefòn, men brenn, men brenn. Sa vle di, li vin fè m wè jan moun yo vann Fantom nan. E menm bagay PJ m ap di, e pa misye sa. Tankou, misye se yon nèg li renmen moun, li renmen viv a moun, l ap bliye tèt li pou l viv avè w, e m wè sa, li pa janm chaje m pou nou ni fit, ni fè anyen, anyen menm. Sa vle di pou mwen, onè pa m. E sa k fè w wè, ou poko wè sa m ba ou a non, but lè w rive lakay ou w a wè. Li ban m kado, li ban m kado. Bon, m ba w kado, m ba w kado. Yo, sa vle di se yon nèg menn, depi m nan prezans li, m kapab di misye, se Richie Konpa pou mwen. Depi m nan prezans Richie m toujou di l yo m kontan dèske m bò kote w. Anben wè misye, anben misye sa se Richie konpa pou mwen. Wè, ou wè rap la, e misye l ye. Si misye vivan la, nou tout ap wè l kounye an, ou pa konn se pa dènye fwa w ap wè l. Bondye vivan, bon, pa di. Non, sa vle di, chak tan w wè yon bagay, mete respè sou li. E sa k fè eslogan mete respè sou nonm nan, mete respè sou li. Ou wè l, pa nèke vini la epi pou di, oh, m ta Fantom. Men al lakay ou, al imajine yo, kisa vrèman Fantom nan ye? Moun m rankontre a, kisa l ye? Se sa m di w, so album sa k pral sòti la, m swete nou achte l. Li sòti deja. E pa panse nou la, nou gen VIP non. Onorab, rap onorab. Non. Album nan la, aswè a, l pa gen pri. Yon album 3 milyon dola pa Achte l. So sa vle di lòt moun yo, m pral ba nou di sa Fantom reprezante pou nou, but mwen menm Fantom pou mwen, se mwen menm lè m te piti, si m al anvan, l al anvan, men se toujou menm li menm nan. Bon Fantom bon, sa vle di sa son nèg m leve m grandi ap tande epi jodi a men ni. E ou li cheri, papa rap. One love, one love. Yo, e Biggie, Biggie Style. Monchè, m pa yon nèg ki pale anpil non. Paske djòl m lè m pale anpil li long. Ou konprann? Bon, yon sèl bagay m ap di men. Fantom se youn nan rapè nan rap kreyòl la. Ou konprann? Se youn nan rapè nan rap kreyòl la ki moutre w ke, ki moutre w ke, ou konprann, ki ba w fòs, ou konprann, ki ba w kouraj pou al pi devan. Epi si n ap gade byen, paske mwen m swiv Fantom anpil, si n ap gade byen nan dènye etap yo, n ap wè jan Fantom chanje. Ou konn sa m vle di w la? Ou konprann? Tann fini m ap voye. Ou wè sa m vle di w lan? So, ou konprann? M ap di Fantom mèsi. Biggy ou pa gen pawòl yo. M pa gen pawòl yo. E youn nan nèg ki reyèl mwen m kwaze lakay mwen. Nèg la vin lakay mwen nou chita. M ap kwit manje w a di e madanm misye m ye. L ap di m ou konn fè manje, m di talè m pral montre w. Lè m fè manje a l di m ban m manje. M pral manje l di oh apa w te fò. Yeah, misye gon love li bay man. Ey, m toujou bay love a tout kè m men. A kè li bay. Maxo man. Respè. Pou album nan, mwen m gentan download album nan. Ou konprann? N ap goumen papa. N ap goumen, m pa pè yo non, n ap pè yo. N ap pè yo. Ebyen, e pa mouye yo ta pral mouye m non frè m. Yo pa mouye pi gran non frè m. Ou ka mouye monchè. Non monchè. Joel, sèl sa m ap di, si n bezwen kou la Fantom, pa al anba mesaj Instagram li tande. Anvan m kòmanse pale, on nèg ki di Fantom, Fantom, m gen anpil respè pou ou wi, men m ta di w yon bagay m panse ou pral joure m. Fantom di ok m pa gen pwoblèm non, boul boul lan. Gade mesye, anvan m te konn Fantom, anpil nèg konn ap di m yo, misye son nèg kòmsi atitid misye bagay sa yo, misye bay. M vin kote Fantom la nan best definition. M konn wè Fantom la, l ap fè tout jounen l la ap rekòde, misye still gen pasyon pou mizik, tout bagay, apre tout bagay li fè, gen moun ki vin la k vin rekòde. Misye chita la avè yo, l ekri chante a. Chanje chante a nèt. Fè l bay pou yo. Sa vin moutre w, apre tout bagay misye fè, misye still gen pasyon pou bagay lan. Monchè men, se yon lejann vivan. Anpil nan nou wè n ap fwote a misye, nou panse misye nenpòt moun li ye, but pou mwen misye se yon lejann, tande mesye. Li ye cheri! Vètè, vètè cheri, vètè. Bay vètè bay, bay vètè bay. Blaze One, Blaze One ki la tou, vètè, misye ki gen pawòl pou l di, e vètè a laparèy. Vètè, vètè a laparèy. Vètè a laparèy. Poze mesye, bay, bay, bay. Poze mesye. Li bay mesye. Fred m pa kapab. Silence please. Rantre nan je m. Ba w anyen. Nou gentan konnen l deja. Nou tout ki reyini la, ki sa k mennen nou la? Fantom, Rap Kreyòl. Ayiti se yon gran ki vin onore yon gran. Yon venerab k ap onore yon onorab. M ka di Fantom, sa m viv de Fantom, sa m konnen de Fantom, m kapab di lan 100 pousan, Fantom se 65 pousan li ye lan rap kreyòl. Sa vle di, yon moun fò ta egri ase. Ou konprann, pou pa ka pale, tankou nan nouvèl jenerasyon an, fè san ipokrizi. Mesye sa fè, swa ou wè kounye a balo pale ankò, ou fin pale. Ou wè menm nan mizik, ou wè jwè sa, m just bezwen jwè a pran tèt li. Aprann repliye sou li menm. E sa m fè tout tan, ou pa janm konnen. Ou wè si m kanpe la, tonnè boule m, depi misye gen kanpe min jan w wè m kanpe a, bay moun sa bat misye menm. Nou gentan min deja. Tou wi, non, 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 e pa min sa w konprann nan, min. Lè m di w min nan, pa pran nenpòt kaka nan men moun. Pase moun nan, li wè lè w ap woule ti jwen an, e sa l wè. Lè Fantom ap bwè kleren, l di w kaka kleren, ou menm bozè. Pa, ok, bòz la e pa definisyon l. E la. Pote boure la. Alèz bon pou valè travay, pou valè travay nou fè. Non lòt bagay m bezwen gen ankò, ou manke aksantye sou li, konpòtman w. Non, li pa yon kesyon de konpòtman. Kisa? Ou konprann, paske depi w gentan gen moralite. Nou pa nan disisyon la non? Ou konnen pa nan disisyon? Depi moral. Tankou Gibran le prophète, depi w gen moralite kòm kostim. Khalil Gibran? Tu ferais mieux Khalil Gibran. Wi, depi w gen l kòm kostim. Lè w di Gibran le prophète, Khalil Gibran le prophète. Khalil Gibran e bon non l sa, Khalil Gibran. Yeah. Depi w gen moralite kòm kostim, il ferait mieux d'aller nu. Ou konprann, nou pap viv pou moun. Ou wè si w fè sa, m tou ret moun tou. Si w te konsa, Non, jamè, jamè. E nou konnen kisa ki ka soye nou. Men pa kont nou konnen, nou konn peyi. Talè frè m. Èske nou konn peyi n sòti a? Moun yo, y ap bat bravo pou ou nan malè w. Epi y ap fè, non, yo bat bravo nan malè w, yo kontan, yo kontan nan malè w. Ou wè lè, nan lè bonè w la, djòl tout boude. Men e malè a k fè bonè nou tou. Non, li fè bonè nou, men pa pou popilasyon Ayiti a. Ayisyen vin fucked up. Mwen menm nasyonalite m y ap vin baz. Wè m di w sa klè. M rayi Ayisyen an menm tan tou. Fout bale. Anben pwoblèm sa a ye. Ayisyen, Ayisyen yo pa renmen Ayisyen. Yo pa, gade, nèg la pa konn sa, sa Felicite t ap di non. Misye sòti, I don't know what you Fò pran lòt bò la. Bravo. Men ou sòti lèt pou.